Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depan de kilè e ki kote nan gade videyo sa. Jodi an se kle kay mwen mwen pral netwaye. So, mwen ta renmen pou nou akonpanye m nan videyo sa. But, m panse li nesesè pou mwen kòmanse nan nyaj la paske, you guys, jodi an l ap fè nyaj, jodi an se yon bèl jou, yon bèl tan. Whew, why not? Ah! Look, you guys, it's beautiful. Oh, God. Whew. So, gade pye m. Gade devan lakay lan, gade pye mwen. Gade. How pretty. How? How pretty. Ok, you guys, ann nou kòmanse. So, jodi an, kay mwen sal. So, mwen panse li nesesè pou mwen fè videyo sa, yon cleaning video, lè kay lan sal, paske, you know, m p ap ka fè lè kay lan pwòp. So, mwen ka di 85% kay mwen pa konn sal, pou 85%, kay mwen se yon kay depi mwen clean li, m konn clean li pou, li konn rete pwòp pou yon semèn. But, lè l vin sal ankò, lè l vin sal ankò, mwen oblije fè yon gwo netwayaj pou mwen clean tout bagay. Oh my God. So, ann nou kòmanse, you guys. Kounye a, you guys, m ap kòmanse devan pòt kay lan. Nou wè mwen gen anpil bagay atè a. Well, se pa vrèman anpil, but kounye a m ap ranmase yo. Rezon ki fè nou wè bagay sa yo atè a, se paske yè swa mwen t ap ranje sapen an. Mwen te chanje koulè sapen an. Mwen te mete yon ti ble ladan li. So, se sa fè nou wè anpil bagay sa yo atè a. E mwen te vrèman fatige. Mwen jisteman kite tout bagay yo atè a, epi nan demen si Dye vle, mwen vin clean. So, you guys, nou wè m ap ranje bagay yo mentnan. Like, nou wè mwen kòmanse ranje tout ti zorye, retire ti jwèt ki atè a, mete tout bagay nan plas yo. Se konsa mwen toujou kòmanse avan. Epi, nou wè m ap spray kanape yo. Sa fè mwen toujou spray kanape yo, se paske, premyèman, mwen gen pitit. Pitit mwen toujou ap lage ji sou kanape oswa bagay l ap manje, si l ap manje yon bagay. Men, menm si l pa lage bagay sou li, m toujou fè sa paske m jisteman renmen lè kanape yo vrèman clean. Sa se yon koutim. And you guys, m ap mande nou pou nou rete gade tout videyo a. Rezon pou lakèl, se paske gen anpil anbyans, gen anpil aktivite nan videyo sa. E si ou pa rete gade tout, w ap rate. Pa bliye you guys, abòne avèk chanèl lan e si ou renmen videyo sa, ba li yon like e fè m konnen sa w panse. Kounye a m ap ranje salon kay lan. You guys, m poko menm kòmanse clean, epi m kòmanse pran ti repo. M ap manje krèm kounye a. And you guys, si nou wè je mwen toupatou m ap gade, m ap veye, se paske nou konnen deja mwen se yon manman. Tout sa m ap manje, pitit mwen an vle pran l nan men m. So, se poutèt sa m ap gade pou m wè si l gentan leve. M ap try pou mwen ta wè si m te ka manje ti krèm nan an pè. You guys, nou wè mwen chita, m ap pran ti repo. E se konsa mwen ye. Si nou konsa tou, fè mwen konnen. So, you guys, nou konnen tout bagay. Lè n ap clean kay, nou pa janm clean kay la yon sèl kou. Nou jisteman pran pòz, nou danse. E so, nou danse, nou chita, nou pran ti break. So, sa se mwen menm sa. Li konn pran mwen tout jounen an pou m clean kay lan. Menm si m pa gen anpil bagay m ap fè anndan kay lan, akoz de m pran ti repo. Nou konnen fòk nou pran ti repo, trè enpòtan. Aprè sa, mwen, m al dòmi, mwen leve, aprè sa m manje, m kòmanse clean kay lan ankò, you know, jisteman. Ah, relax. So, mwen menm mwen se yon moun, mwen jan de moun ki pran tout jounen pou yo clean yon sèl ti kay. Wi. For real though, the view. The view is everything. Alright, you guys, ann nou kòmanse. Ann nou retounen clean ankò. Ok. Pou m byen di nou rezon ki fè nou wè mwen spray kanape, mwen clean kanape yo, paske mwen menm mwen se yon moun. Mwen gen pitit, pitit mwen toujou ap vide bagay oswa ap fè sa l gen pa l. Pitit mwen toujou ap vide bagay sou kanape yo. Se poutèt sa lè m ap clean kay lan, mwen jisteman pran san mwen pou m clean tout bagay, pou m clean kanape, pou m clean tout sa m gen pou m fè. Nou ka wè Christmas tree mwen an pa menm jan ankò. Mwen te chanje koulè a, mwen te ajoute yon ti ble ladan. Mezanmi, m di ti ble. Mwen te ajoute yon ti ble ladan li akoz mwen panse gen twòp gri nan kay lan, nan salon an. So, mwen te vin ajoute yon ti ble pou li ka bay plis, yon pli bèl ti aksan. Aktyèlman la, m ap tande mizik afriken. Se sa ki fè mwen motive. Oh, maybe. Oh, maybe. Ann nou clean kay lan in African style. How that sound? Ok, nou pral clean kay lan an stil afriken, paske that's how I'm feeling right now. Like, m pa konnen si se paske se mizik afriken m ap tande, but lè m ap tande mizik afriken, I just feel like, m santi m gen anpil enèji. Pou m tire pye m. Hi! Yeah, so ann nou kòmanse ankò. Mezanmi, m pa konnen sa m gen nan kò m. Lè mwen di mwen menm mwen se yon moun ki ekstraòdinè lan, mezanmi, wi, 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 zoup, toup, boup. You guys, nou ka wè mwen te tèlman ap pran ti plezi, te ap pran plezi nan netwaye kay lan nan videyo sa, anfen. Pa bliye you guys, abòne avèk chanèl lan e si ou renmen videyo sa, ba li yon like e fè m konnen sa w panse. Kounya you guys, mwen bouke ankò. Mwen gentan bouke. Nou te wè m te sot pran yon ti break, kounya mwen bouke. E si ou menm k ap gade videyo a, si w konsa, fè m konnen si chak kou w ap netwaye kay lan, ou chita, ou danse, ou fè tout bagay, epi lè fini, ou retounen netwaye ankò, si w menm jan avè m, fè m konnen. Lè m ap vacuum, mwen toujou pran swen mwen pou mwen byen vacuum, paske mwen menm mwen se yon moun ki vrèman, depi m ap clean kay lan, fòk tout kay lan byen clean nan sans pa mwen. Kounya you guys, m ap ranje ti tab lan, dèyè a genlè twòp pou mwen. Yeah, m ap swiye li kounya. M ap ranje kanape a. M ap swiye, m ap fin swiye tout bagay yo. E you guys, mwen ka di nou, sa ki motive videyo an pou l rive jous la, se paske mwen t ap tande mizik afriken. Kòm mwen di sa deja, mwen renmen tande lòt mizik kilti afriken, like, you know, bagay ki gen bon son ladan yo, mwen renmen tande sa anpil. Mezanmi, dèyè m manke tonbe, you guys. Mete, mete. Tira, tira. Mete, mete. Tira, tira. Ewe. Yeah, kounye a m ap vacuum office mari mwen. Epi m ap ranmase tout ti bagay ki atè yo. M ap ranje, paske mwen menm depi m clean, m pa vle yon grenn ti bagay atè a. Fòk mwen pran tout, paske sa ap nwi mwen si m pa pran tout. Kounye a m nan kwizin nan, m ap netwaye veso yo. E men mwen papa. Kounye a m wè poukisa moun vle gwo dèyè, paske m pa t janm konnen si m te gen tout mouvman sa yo non, men hey! M bliye si kamera te la. Ok guys, kounye a mwen fin clean tout kay lan. Mwen pa t arive, mwen te arive fè enpe bagay pandan mwen pa t nan kamera paske mwen panse like li t ap pran twò tan. So mwen fin clean tout kay lan. M pral montre nou. Alright guys. Limyè sa yo mwen gen pou m ranje yo pli ta nan fenèt la pou m fin ranje yo. Li parèt vrèman bèl pa deyò. Like lè m ap kondwi, m ap vini lakay lan, li parèt vrèman bèl. Aktyèlman la you guys, nou konnen ki lè l ye? Depi m maten l konsa. Li 2 zè daprè midi. 2 zè aprè midi. Se konsa l ye. Tout bagay byen pwòp nèt. Oh. Di m jan nou wè sa. Sa vrèman bèl. Gade, mwen gen sapen deyò, mwen gen sapen anndan. Ah, that is beautiful. Mwen vrèman apresye ti ble an m mete nan sapen an paske li vrèman fè l bèl. Menm si m poko fini, but kanmenm. Nou wè l gentan lannuit, guys. Li pa lannuit vre non, li byen bonè. Maybe I'm tired. Ok guys, kounye a mwen moutre nou tout sa m te gen pou m moutre nou pou jodi an. Nou wè mwen te clean, nou te gen yon ti anbyans. Se konsa mwen ye lè m ap clean kay, like, lè mwen ap clean kay, mwen fè anpil bagay. Mwen chita, mwen manje, mwen amize, mwen danse, mwen fè tout bagay. So, si nou te renmen videyo sa, pa bliye ba li yon like. Si ou poko abòne, ou konn sa pou fè. Abòne e pataje. Apre sa, m ap wè nou a la pwochèn fwa sou yon lòt videyo.